Hey, moun pa m yo, kòman nou ye? Se zanmi w Ley ki tounen avèk Lajan Talks. Nan videyo sa, nou pral kontinye seri nou te kòmanse kèk semèn de sela e k ap montre nou kijan pou nou jere lajan nou pandan kowonaviris la, e oubyen tou nan kisa n ka kòmanse envesti e pandan tan sa. E nan dènye videyo a, nou t ap pale nou de emergency fund, e kisa li ye, e poukisa li enpòtan pou ta gen youn. Men si ou menm tou, gras a Dye, ou toujou gen travay ou pou le moman, e ou gen yon ti kòb sere, ou gentan gen emergency fund nan deja, epi tou w ap poze tèt ou kesyon, nan kisa oubyen kijan m ta kòmanse envesti lajan m kounye a? Ebyen zanmi m, youn nan pi bon envestisman ou ka fè aktyèlman se pou kòmanse envesti nan stock market la. E jeneralman, m pa renmen konseye moun pou yo kòmanse fè yon bagay san yo pa fè rechèch sou li. E sa k fè m te di, a, m potko vle kòmanse pale nou de stock, e paske gen yon pakèt lòt bagay ki plis fondamantal ke m te vle kouvri avè nou. Men, kowonaviris sa soti kote l soti, l vin defè tout plan nèt. E yon lòt bagay li fè ankò, kowonaviris sa vin fè li menm gen yon stock, I mean, gen yon sale, e gen yon discount, gen yon rabè nan stock market la. M ap pale nou de 30, 40, 50% off sou kèk stock. E m konnen nou menm Ayisyen, depi n tande gen sale nan Walmart, depi n tande gen sale nan Papa Meat, n ap pral lòt bò a, n ap pral bwote depi se bagay nou ka pran. So, e aktyèlman vin gen menm opòtinite sa nan stock market la. So, m vin twouve sa li ta enpòtan pou m ta kòmanse kouvri e sa, pou m kòmanse pale nou de sa, paske sale sa, discount sa, li p ap dire pou twò lontan. E men, avan n ale pi lwen, fò m raple nou ke mwen menm Ley, mwen pa yon CPA, mwen pa yon avoka tou, konprann? So, tout sa m ap pataje avè nou la, se enfòmasyon m ap ba nou, se lide pa m. E ou menm, ou ka pran enfòmasyon sa, e w analize l, epi tou, si ou vle, ou ka kòmanse mete l an praktis. Ok? So, Ley, kisa ki stock market la? Stock market la, dayè se de mo separe li ye, stock market. Market la li menm se yon mache. E menm jan ak tout lòt mache, se la machann oubyen moun k ap vann ale pou yo rankontre avèk moun ki vin achte. Ou konprann? E pa egzanp, nou gen ti mache, e tou an Ayiti tou nou gen mache Tèt Bèf, mache Kwabosal, yon pakèt lòt mache ankò. Stock la li menm, sa vre zanmi m, m pa ka ba w manti, m pa konn kijan yo di sa an kreyòl. E m pa menm konn si gon mo kreyòl pou li tou. Men stock la li reprezante yon ti moso nan yon konpayi. Konprann? So nan mache sa a, e yo pran plizyè konpayi, tankou yo ka pran konpayi tankou Facebook, e yo pran konpayi yo divize l an plizyè ti moso, epi tou chak nan ti grenn pati sa yo, yo rele li yon stock, oubyen tou pafwa ou ka tande yo rele li yon share. E konsa tou, nan mache a, gen plizyè, e pa sèlman Facebook ki genyen, gen plizyè lòt konpayi, majorite konpayi ke n fè fas avè yo a chak jou, yo disponib pou moun ka achte stock nan mache sa. E m gen pou m fè plizyè lòt videyo ki pou m pale nou bokou plis de sijè sa. Men rezon ki fè moun renmen achte stock, se paske yo ka pran yon konpayi, yo di konsa, a, m panse konpayi sa li menm li gen pou l fè bokou plis lajan, li gen pou l antre yon pakèt kòb nan tan k ap vini yo. E depi konpayi an ap antre kòb, l ap fè yon pakèt lajan. Sa li menm l ap vin fè ke konpayi an l ap vin pran plis valè sou mache a. Epi tou, sa k ap vin fè pri stock la vin moute pi wo. Konprann? E so, depi w ap antre kòb, depi w ap fè lajan, pri stock ou ap vin moute. Men, malerezman, kowonaviris la soti kote l soti, frè m, e li vin frape yon pakèt konpayi ki fè yo pa ka fè yon pakèt, yo pa ka fè okenn kòb pou le moman. E y ap vin pèdi lajan tou. E malerezman pou yo, depi w ap pèdi lajan, e w ap vin pèdi lajan sou mache a, ki vin fè pri stock ou a l ap vin desann. So, se rezon sa ki fè aktyèlman ou ka wè gen plizyè konpayi ki k ap pri yo vin desann a nenpòt 30, 40 oubyen 50% de sa yo konn ye deja a. E men, avantaj sa vin prezante nou nou menm, e kòm pri a desann, e depi kowonaviris la li menm li fin pase, lè ekonomi an kòmanse ouvè ankò, depi konpayi sa yo menm yo kòmanse ap fè biznis, yo kòmanse ap antre lajan ankò, e pri stock yo a li menm li gen pou l vin moute nòmalman nan pri yo te ye deja a. E rezon sa fè m ka di sa, se ke paske m konnen stock market la li menm se yon cycle li ye. Sa vle di, li toujou gen pou l fè yon ti moute, e li gen pou l moute epi pou l fè yon ti desann, e pafwa l ap desann anba nèt, oubyen li gen pou l moute ankò. E so, pou le moman aktyèlman, li anba nèt, e li genyen pou l moute. E li ka pran 3 a 6 mwa oubyen pafwa li ka pran menm 1 an, menm dèzane. E nou pa konnen, men evantyèlman li genyen pou l moute. E men fò nou fè bokou, bokou atansyon paske pandan l ap moute a, gen konpayi ki p ap ka moute avè l, gen konpayi k ap fayi, gen konpayi k ap kraze paske yo p ap gen ase mwayen pou yo siviv kriz sa n ap viv jodi a. E pa egzanp, ou ka tande JCPenney oubyen yon lòt konpayi, yon sinema ki rele AMC, avèk yon pakèt lòt tou, ou ka tande yo, se konpayi sa yo menm yo gen pou yo fayi paske yo pa gen mwayen pou yo siviv kriz sa. Konprann? So fò n fè yon pakèt atansyon e pou n pa achte yon konpayi ki pral fayi, ki pral kraze. So, m gentan konn sa w ap mande m, Ley, enben kòman m ap fè konnen ki stock pou m achte, oubyen kòman pou m achte stock la, ki kote pou m achte stock la? Ah, monchè, bèl kesyon, men ou pa ka pi prese pase m, konprann? E so, n ap kanpe la, e n ap kontinye a la pwochèn, men avan nou separe, e si videyo sa ede w, si w jwenn bèt, si w pran yon bon ti bèt nan videyo sa, pa kenbe bèt la pou ou menm sèlman, pataje videyo sa avèk yon lòt moun ki ka ede tou. Epi tou, n ap wè nou a la pwochèn.